Bonjou, bonswa fanatik, se Lisa Media ou, se toujou yon plezi pou n kapab antre lakay ou ansanm avèk yon nouvo videyo. Jodi a nou vini ansanm avèk yon videyo ki trè espesyal pou ou, ou menm ki toujou ap swiv paj lan. Pa bliye, youn nan sèvis nou toujou mande w se a chak fwa ou fin gade yon videyo, toujou sonje pataje w, envite fanmi w, zanmi w fè menm travay la ansanm avè w. Se toujou menm zanmi w nan, William Saint-Pré di Badex. Koze sinema. Koze sinema. Yo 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 this is Jidson Germain tchaka lakay ou wè koze sinema se pi gwo cho se li pou w gade wap mache di sa hein pra. Sa wap tann ki fè w poko branche? Ou gen branche papa. Koze sinema avèk Badex. Ou menm ki twouve w nan zòn Wanament ou dimwens nan zòn Nòdès, pa bliye nou toujou refere w a Infinity Bar, Infinity Bar ki twouve l nan avni Félix tou pre stasyon Okap la. Se la w ap kapab pase yon pi bon moman an fanmi, an zanmi, e la jan m toujou di nou an, la nan espas sa moun pa wè moun. Se yon trè bèl espas. Epi tou, kite m tou pwofite di nou, ou menm ki ta anvi achte bèl ti pafen, bèl pafen pou ki fè ou menm ou toujou rete santi bon, ebyen m ap refere w a DS Parfumerie. DS Parfumerie, li menm, kontak ou kapab antre ansanm avè l se 41 32 52 56. 31 31 44 35 epi 37 69 76 13. Jan m te di nou an e jan nou kapab konstate nan deskripsyon videyo a, jodi a nou gen yon envite ansanm avèk nou. E m kapab di nou se premye envite ke emisyon an li menm l ap genyen pou l kapab resevwa. E nou fè plizyè cho deja, men Jodi a, nou deside vini ansanm avèk yon envite pou ou sou plato a. E depi nou pale de koze sinema e nou tande envite, nou gentan wè nou pral pale de tout sa k gen rapò ansanm avèk sinema. Bonjou zanmi pa m, sa k ap fèt? Bonjou Badex, bonjou Selisa Media. M kontan la maten pami nou la. Pou anpil moun k ap gade, k ap gade show a, E m panse ke èske ou pa ka fè yon ti kout biyografi pou tout moun k ap gade show a kapab gen yon ide de pèsonaj ki sou plato a ansanm avèk nou jodi a? Bon, e non pa nou se Romane Georges. Bon, nou se yon jèn atravè Wanament. E nou aje de 24 an. Nou se yon aktè nan sinema. Nou gen nan tèt nou kòm metye pwofesyonèl se serigrafi epi tayè. Sa nou gen kèk lòt ti bagay toujou. Donk, jan m di nou an, nou se yon aktè nan sinema. M panse a toutalè n ap rive sou sa. Mèsi. Ok Romane, e premye kesyon m dirèkteman pou ou, se kisa ki te premye enspire w, kisa m kapab di, kisa ki te enspire w a devni yon aktè nan zafè sinema? Bon, e se yon bagay ke m p ap janm bliye, paske m sonje yon lè, Gen yon ti bout koumetraj m ap gade, men se JJM ki fè l, avèk Jimmy alepòk. Monchè, jan m wè nèg yo ap jwe, sa enfliyanse m. M vrèman renmen sa e m apresye sa. M di, a non, jan sa ye a, nèg yo fè m renmen mouvman an, fò m devni yon aktè. Epi nan gade gade konsa, m ap swiv nèg yo paske m renmen nèg yo anpil. Epi jounen jodi a, m devni yon aktè. Alò, nèg sa yo pa kòmsi estati m non. Men, m kapab di nèg sa yo se yonn. Se yon prensipal m kapab di se prensipal moun ki te motive w a devni yon aktè. Wi, vwala, se sa. Ok. Se ki enpak premye pwojè w te fè te fè sou moun? Bon, premye pwojè m te fè, ki se m kwè se Lavi Difisil. Monchè, nou t ap byen demare, men alafen te vin gen kèk ti fay pa rapò a aktè aktris yo. Bon, m pa menm fin di aktè, se aktris. Pa rapò a yon aktris, donk, ki te yon ti jan fè fayi, epi sa vin ke pwojè a te vin arive kanpe akoz de sa. Men a fanatik k ap swiv nou yo, monchè, sa te yon andomajman pou yo, paske yo t ap tann, sa yo t ap tann nan, se pa sa l ye vre. Pa egzanp, y ap tann dèyè dèyè epizòd, epi gade gade nou kòmanse epi nou pa ka fini. Sa vle di nou kòmanse, apre sa, nou kanpe nan wout. Nou kanpe nan wout. Ok. Ase souvan, toujou, sa toujou rive, sitou nan zòn isi a Wanament, anpil fwa ou konn kòmanse yon pwojè epi se sa k toujou koz yo kanpe nan wout. Lè w kòmanse, si se pa sila ki kòmanse epi se yon lòt ki bay pwoblèm. Epi sa vin koz pwojè a vin sanse kanpe nan wout. Men èske Romane gen yon klèb sinema l ap fonksyone ansanm avè l oubyen se li menm l ap travay pèsonèl pou tèt li, se a chak fwa Romane bezwen reyalize yon pwojè epi Romane rele kèk moun vin travay ansanm avè l? Bon, e nòmalman, m kapab di nou gen yon pwodiksyon. Nou gen yon pwodiksyon, e se si a Wanament, nou gen yon bèl pwodiksyon. E n ap travay, m panse ke trè pwochènman la, nou pral gen de bagay sou chanèl. N ap tou pwofite di sa tou, nou gen yon pwodiksyon ki se Roman Production atravè Wanament. Donk, m panse ke gen de pwojè ki gentan an kou la, e gen sa ke n ap choute la k poko lanse. M panse ke nan jou yo la n ap jwenn pwojè yo. Ok. Men sa vle di nou travay long metraj deja? Wi, nou travay e kou metraj e long metraj. Ok, ok. Èske sa rive deja pandan w ap gade yon pwojè sinema, kòmkwa tankou pa egzanp moun ki aktè ou e moun ki aktè prensipal lan, èske tankou ou retwouve w nan li menm? Bon, e se sa m toujou ap bat pou m chèche lakay aktè aktris, pa egzanp, nan yon pwojè m ap gade, e m ap bat pou m atire yon bagay lakay ou. Sa vle di fòk m jwenn. M pa k ap swiv yon bagay kòmsi m pa jwenn nan ou menm. Fò m jwenn. Bon, si m pran dè egzanp, si m ap gade yon pwojè MK reyalize, m ka di nan pwojè a, m gen dè aktè ki se estati m. Paske m jwenn nan yo. Nòmalman se sa. Ok. Lè tankou yon moun pote yon kritik negatif sou pwojè ke ou menm ou fè, kisa sa fè sou ou? Ki enpak sa fè sou ou? Bon, nòmalman, chak kritik m jwenn, sa pouse m pou m travay plis. E se si, si tout fwa ke m jwenn tèlman, tèl kritik, pwochèn fwa, m pa kwè w ap jwenn menm kritik sa ankò. M ap amelyore l jis pou m ka avanse vè lavan. Ok. Èske tankou nan pwojè ke ou menm ou reyalize, paske ou di m ou fè kou metraj, nou fè lon metraj. Èske de kòmansman jiska kote Romane rive la kounye a, èske ou pa konn ap gade pwojè ou reyalize deja epi ou di kèt a, sa, sila li sa pa t bon, sila pa t bon vre non? Jiska prezan, m jwenn sa. M jwenn sa, paske m gon pwojè, ok, pa rapò a pwojè m t ap fè la, ki se chwa pa m, avan, pwojè avan m t ap fè a, lè m vin reyalize m ap retounen al gade pwojè m t ap fè a, monchè, nètman diferan. Kounye a m di sa, m di, a bon, gon gran chanjman ki vin fèt. Paske sa m te fè deja a, monchè, gen anpil bagay kòmsi sa k vin fèt kounye a, pa menm, gon gran diferans. Wi, se sa. Paske toutotan w ap travay, ta sipoze gen amelyorasyon ki fèt. Wi, eksperyans la ap monte. Se sa menm. Men èske tankou anpil fwa nou konn ap tande nan lòt zòn yo, konn gen kèk deblozay ki konn ap pete nan mitan moun yo k ap fonksyone, tankou an palan de klèb sinema yo, e kòman patnè sa rele, mesye Strong yo, konn gen deblozay pami moun sa yo. Èske sa poko rive nan klèb pa w lan e gen jan nou fè fas ansanm avèk jan de pwoblèm sa yo? Bon, e nou gen de difikilte wi nou rankontre, men se pa grav. Men difikilte difikilte nou rankontre yo pafwa pa rapò a yon aktris oubyen yon aktè swadizan nan yon pwojè ke n ap choute oubyen whatever sa l te ka ye a, epi moun ap bay ti ratman, moun ap bay ti pwoblèm, men se pa grav. Moun ap bay ti pwoblèm, li ka di a m p ap ka prezan tèl lè, li konnen l ap choute, li p ap ka prezan, sèlman ti fay sa yo ke nou jwenn. Paske le pli souvan nou ka kòmanse pwojè a, epi li pa ka fini koz moun nan bloke pwojè a. Men nan sans sa. Men tankou pou gen anbouyaj, pa rapò a menm nou menm nan, n ap goumen antre nou, non, paske nou antann nou. Lè m pale de difikilte ki konn gen nan mitan klèb yo, m vle pale w kòmkwa tankou pa egzanp, gen moun ki konn nan klèb yo, pa egzanp gason yo, ase souvan yo konn ap eseye koze ansanm avèk fi yo, lè fi yo pa dakò yo menm sa konn koz e konn gen e difikilte pou pwojè yo menm yo ka reyalize. Se sa m vle di w pa la, èske nou pa fè fas ansanm avèk e difikilte sa yo bò kote pa nou? Monchè, m rankontre l. Pase tou dènyèman, m sonje m te fè yon kolabo avèk yon staff. Pase pou yon pwojè m ta pral genyen, epi m te fè yon kolabo. Pase misye te mande m sa. Monchè, lè m imajine, epi daprè demwazèl, kòmsi m te gen yon demwazèl. Epi, daprè dyalòg mwen ansanm a demwazèl la, epi, m vin konnen PDG lòt staff m fè kolabo ansanm avè l la, ap koze ansanm avè l. Pandan misye konnen se mennaj mwen. Sa vle di, e misye, demwazèl la fè m konnen ke nan screenshot kòmsi yo voye ban mwen, misye kòmsi ap ba l yon seri de pawòl. Ou konnen lè nèg pa jènjan. Yon seri de pawòl nèg la ap bay, wi, ki yon ti jan, m wè sa kòmsi se ti bagay ti maza. Pase nèg la vre, nèg la ap di w konsa. Sa vle di l ap eseye banalize w nan mesaj ke li menm l ap voye ba ti dam nan. Wi, wi, li menm pi monte. Monchè m jwenn sa. Nan domèn sinema, ki pi gwo desepsyon m kapab di ou pran nan zafè sinema deja? Monchè, m pran yon desepsyon tou dènyèman an la, pase m sonje m ap sot fè tounaj, m ap pase bò Inivè, epi gon pakèt blòdè ki chita k ap bwè, epi lè n ap pase kamera nan men nou, mayo pwodiksyon an sou do nou, epi pandan n ap pase, epi nèg yo di konsa, men yo wi, yon jounen kòve yo sot mete la. Monchè, sa a ban m fòs pou m travay. Bon, w ap toujou jwenn sa paske tout sa w ap fè, sitou kòmansman, kòmansman pa janm fasil. Gen anpil moun k ap toujou anvi sipòte w se lè w fin rive. Paske nan tout domèn, menm nan domèn mizikal, w ap toujou jwenn, pa egzanp, si w kòmanse travay la, ou p ap jwenn sipò kenn moun. A la minit ke ou menm ou deplase, anpil fwa se nan pozisyon sa yo toujou mete nou, deplase pou al evolye yon lòt kote. A la minit ke w sòti kote w te ye a, ou deplase w al yon lòt kote, kon w kòmanse fè siksè, lè sa tout ap di, a entèl se bò lakay li te sòti, entèl se moun bò kote m nan, men lè w kòmanse, pa gen yon moun k ap ede w, k ap ede w avanse. Ebyen se nan menm kontèks sa pou m di w, menm sa ou menm ou wè moun yo te di la, A la minit ke ou menm ou chwazi ou pran sa kòm, m kapab di, yon pawòl de rekonfò, m kapab di, li menm l ap ede w avanse nan travay ke ou menm w ap fè a. Èske Romane gen moun k ap sipòte l? Pa egzanp, moun tankou an tèm de sponsò, èske nou gen sa bò kote nou? Monchè, nou pa, m kapab di nou pa genyen l. Men nou jis gen yon konseye, yon gran paran, yon papa. Ki toujou kòmsi la avèk nou men nou poko gen yon sponsò menm k ap sponsorize staff la. Ok. Sa vle di la li menm a chak pwojè ke nou menm n ap fè, li toujou prè pou sipòte nou nan. Pou ede nou, vwala. Ok. Sa vle di se konsa. Ok. Pale nou enpe de pwojè ke ou menm ou gen w ap travay oubyen staff la li menm li gen l ap travay nan moman an la. Bon, e an reyalite nou gen yon nouvo pwojè ke nou pral demare avè l la. Men, an swa nou gen yon pwojè ke nou te fè la a, ki fenk fini la. M kapab di final la fenk lage la, l ap fè wout li. Alò, pwojè nou te fè deja. Men èske ou ka ba moun yo non pwojè sa ke nou menm nou sot fè a? Donk, pwojè a rele Chwa pa m. Chwa pa m, e li baze sou mwen menm. Sa vle di se ou menm ki aktè prensipal? Wi, se mwen menm ki aktè prensipal la. Donk, m pa bay biyografi pwojè a, m panse moun yo ap al gade l. Sou non chanèl la se Roman Production, epi non pwojè a se Chwa pa m. Ok. Nouvo pwojè ke nou genyen an, monchè, n ap travay sou li la. E se si, si ke nou poko lage, se paske atravè kèk difikilte ki gen bò kote aktè aktris yo, nou prefere ap choute, n ap choute, n ap choute, lè nou gen yon kantite pati ki gentan deja la epi n ap ap kòmanse pou n lage premye desuit answit. Paske nou jwenn anpil difikilte konsa lè ke nou kòmanse choute, nou travay nou lage, epi lè pou n lage ankò epi yon aktè oubyen yon aktris vin bay kèk ti pwoblèm epi vin koz ke pwojè a fayi. Ok, m ta pral di sa, èske se pa mank de fòmasyon? Ok, avan tou, e kesyon m t ap anvi poze w se, Èske lè n ap fè pwojè yo konsa, èske se nou jis seleksyone moun yo pa egzanp, moun sa se patnè w epi w chwazi epi w pran nou mete mete moun nan jwe? Oubyen èske se moun nou pran epi nou fè fòmasyon pou yo epi pou yo kapab patisipe nan pwojè yo? Ok. Byen lontan, m panse lontan e konsa l te ye. Sa vle di, M ka rele patnè m nan la, ok, n ap pale, nou an dyalòg, epi m di, ah, monchè, m gon pwojè la, m pral mete w sou li. Se lontan. Men kounye a, bagay yo vin modifye, bagay yo vin pa konsa ankò. Kounye a, se on gwoup de moun ke nou genyen, epi nou fòme, nou fè de fòmasyon pou yo, epi pou n avanse. Gwoup moun sa, se konbyen, konbyen moun antou klèb lan li menm li genyen? Li gen 26 moun. Sa vle di moun sa yo tout yo aktif? Aktif. Ok. Nan 5 an ankò, se ki kote ou wè tèt ou? Bon, nan 5 an ankò, m pa, pase chak jou, chak jou ka pote, pase m toujou konsidere jodi a kòm se menm yè a. A di, kòm si lè w wè, kòm si, tankou jodi a, ou pral pran demen kòm si m santi e menm jodi a. Men nou menm nou panse, staff la pou rive trè lwen. Kòman? E se si, si pa egzanp, kòm mwen menm PDG, M ap an deplasman, m panse rale tout dèyè m. Youn pa m. Paske m pa anvi kòmsi m rive nenpòt kote, epi aprè pou m wè se lòt moun m apral pran pou m kontinye nan sinema. Men si se menm moun yo, l ap plizoumwen. Pran lòt moun yo, m pral fè de fòmasyon ankò pou yo, m pral anreta. Men si se menm yo menm nan, e sa k fè n ap travay pou sa, pou sa reyalize. Ok. Èske sa rive deja nou fè kolabo ansanm avèk aktè oubyen aktris ki fè, m kapab di ki fè siksè nasyonal deja? E yon sèl nou fè kolabo avè l ki fè siksè deja. Sèlman e Kerly, Kerly Blanc, Kerly Okap. E sèlman nou fon ti, nou fon ti kolabo sèlman. Aye m fè misye vini Wanament, misye vini Wanament, nou te, m sonje nou te nan vilaj la, nou fonksyone, nou fè jounen, nou enjoy nou, nou choute videyo, epi aprè, pran machin ale. Ok. Men non pwojè sa, se kòman, kòman pwojè sa li menm li rele? E sa ke nou. Sa ke nou te fè ansanm avèk e Kelly an li menm. Non, e, e, e pa pwojè l te ye non. Se te yon koumetraj? Koumetraj. Ok. A di nou fè plizyè, pa egzanp, nou pran jounen an, n ap choute koumetraj. Bon, nou pou, nou, nou fè yon gran dyalòg, nou pale anpil e nou poze anpil kesyon tou. M panse ke de kesyon ke nou poze yo, e fanatik yo menm yo, yo aprann anpil de ou menm, de Romane. Romane ki se yon jèn k ap travay isi a Wanament e ki gen yon pwodiksyon ki se Romane Production, se sa? Wi. Ki ap travay isi a Wanament. E nòmalman pou n kanpe nan faz kesyon yo, e dènye kesyon ke m ta kapab di ki gen pou ou, e ou menm Romane w ap poze tèt ou yon kesyon epi w ap reponn li. Ebyen ok. E Di m ap poze tèt mwen kesyon epi m ap reponn li. W ap poze tèt ou yon kesyon epi w ap reponn li. Ebyen ok. E Romane, èske w renmen sinema? Romane ap reponn. Wi, sa se pasyon m. Romane al fè yon tounaj ansanm avèk yon gwoup, yon gwoup jèn nan yon espas kote ke yo al fè, y al fè tounaj lan. Pandan moman tounaj la, e nou arive atake pa, pa de gang oubyen e kòman m te ka di sa, pa de bandi ke yo menm yo arive e fè brakaj sou nou. Nan brakaj sa a, se te nou 5, ou menm yon lòt kameramann epi 3 fi. Pa mwayen dentelijans, nou 2 a nou gentan nou gentan jete kò nou, men nou pa ale lwen. Yo kenbe 3 fi yo. Men pami 3 fi sa yo, gen youn nan yo ke paran l li menm, li pa dakò pou li menm, li antre nan sinema, li antre nan domèn sinema, se veye l toujou ap veye granmoun pou l antre nan sinema. E ke ti dam sa li menm li fè pati de 3 moun sa yo ke mesye yo menm yo kenbe a. Kounye a la, se kòman ou menm Romane ou pral fè fas ansanm avèk sitiyasyon sa pou w tounen? Ò pou w tounen, w ap gen de detay pou w bay, w ap gen repons pou w bay. Se kounye a kòman ou menm w ap gen pou fè fas ansanm avèk sitiyasyon sa pou w sòti ladan l? Bon, e koze yo anpil. Bon, n ap eseye ratifye bagay yo pou nou ale pi brèf. Bon, e pou mwen menm, an swa, ou di m gentan chape poul mwen, mwen menm ansanm avèk lòt kamarad la. Wi, nou chape poul nou, nou pa ale twò lwen. Ok, nou pa ale twò lwen. Sa fè nou pa ka ale. Nou pa ka ale. E se si gen yon demwazèl paran l pa dakò. M pa ka antre san li. Ok. Le pli souvan, kòm gang yo gentan kenbe e medam yo, mwen menm an swa, antanke PDG, e m gon gwo responsablite sou do m, paske lè w soti ak timoun nan, li sou kont ou. Mwen menm an swa, m ap fè tout mwayen posib, m pa konnen, se pa de fwon, pou m pale ansanm avèk gang yo, ak bandi yo. M pa konnen, sa pral depan de negosyasyon ke nèg yo lanse m. Donk pou m ka jere sitiyasyon an. Paske m pap ka, obligasyon m genyen, nenpòt kòb yo ta mande a, donk an dyalòg pou m ka bay epi pou m pran medam yo. Sa vle di ou prè, ou prè la pou w kapab livre w. Wi, m prè, m prè. E se si nou toujou bat pou nou fè sa yo rele yon kès. Yon kès chak mwa, mansyèl. Nou fè l jounalye tou wi, men chak moman rankont. Men nou fè l mansyèl e pa rapò a aktè aktris yo, gen sa ki ap travay, gen sa ki pa ap travay, epi nou gon kès pou nou fè. Pa egzanp, si yonn nan nou ta gen yon pwoblèm, epi n ap konnen pou nou foure men nou nan kès la pou nou ka ede l. Se sa. Men, konparativman ansanm avèk sitiyasyon sa, se pa paske m di nou pa gen ase, nou pa gen ase mwayen nan kès. Men la kounye a la, èske sa nou t ap gen nan kès la, èske li menm li t ap ka reponn a 3 moun sa yo ke mesye yo menm yo kenbe a? Non sèlman sa tou, kòman ou ta pral fè rejwenn mwayen sa a sou plas kote w ye a pou ta ka fè negosyasyon sa ke ou menm w ap di a? Bon, etan done nou gen, bon ok, byen di ke sa k nan kès la te ka pa ka e satisfè nèg yo pou m jwenn medam yo. Alò, nou gen paran, e paran nou pa fòkè, pase nenpòt a tèl sitiyasyon, paran nou toujou prè. Byen ke m te ka pa di, e men sa k prezante a, men pa rapò a dyalòg ke m ta pral gentan fè byen rapid, epi tou, alò, sa se pou mwen menm wi, m pa konn pou lòt konfrè a, pase ide pa l la. Non, kounye a la, se ou menm k ap degaje ide pa w kounye a. Ok. Kounye a la, m t ap rele, epi, donk, sa pral depan de sa m jwenn nan men paran yo, ak sa m t ap pran nan kès, ak sa m te gen nan pòch mwen, epi m konbine yo la, epi pou n jere sitiyasyon. Pa bliye, nan ka sa a, ou t ap gen pou fè fas ansanm avèk tout sa ki danjre nan moman sa a. Paske ou pa janm konnen. Sa ka rive, yo chwazi pran fi yo epi gason yo menm, yo tire yo. Men la kounye a la, tout ka sa yo reprezante, èske ou menm sa ou pa t ap nan tèt pou te gentan konnen a kèt, m pa ka pote, m pa ka kouri pote tèt mwen nenpòt kòman konsa non. Ok. M t ap toujou gen sa nan tèt, pase yo pran, se kouri m gentan kouri, yo pran medam yo. Si m pote tèt mwen vini la kounye a, èske yo p ap pran m? Sa nan tèt. 1, epi èske yo p ap fè kadejak sou medam yo? 2, sa vle di gen anpil ide k ap pase nan tèt mwen. Alò, monchè, prefere pot tèt mwen vini. Si y ap pran m, y ap pran m tou, lè sa pran nou tout. Lè sa kounye a la, menm si paran yo ta va vin tande, kounye a se pran yo pran nou tout. Men lefètke kòmsi pou m gentan lache pye m epi yo pran lòt yo, m ap pi cho. Men nan ka konsa, kote ke si lòt patnè w la ta di, a, mwen m p ap livre m non. Ou menm kisa ou menm ou t ap fè nan ka sa ou menm? Ah non, Si patnè w la li menm li te opoze, kisa ou menm ou t ap fè? Non, mwen, kote lòt patnè a te ka opoze, mwen m t ap oblije ale paske responsablite a se chay. Si ta pral di w, ah, y ap tire nou menn, yo p ap, se fi yo y ap pran, nou y ap tire nou, mwen m pa prale. Ou t ap chwazi ale kanmenm? Non, mwen m ap oblije ale paske m gen chay. Alò, m te ka sansiblize l. M te ka sansiblize l. Si l dakò, oke, si l pa dakò tou. Mwen m poutèt mwen ale. Bon, pa bliye gen nèg depi gentan pran yon desizyon, desizyon li pran an, li pa fè bak sou li. Sa vle di la ou t ap prè pou te fè wout lan pou kò w. M t ap fè l. Paske m gen chay. Si m pa t gen chay, oke. Men m gen chay, m oblije. Ou vle di m, depi w gentan responsab, depi se ou menm k ap jere, ou gen yon gwo responsablite sou do w? Wi. Bon, nou te kontan resevwa Romane nan show a jodi a la. Romane, avan w ale, kite yon dènye mesaj pou tout jèn ki ta anvi e renmen entegre nan mouvman sinema a. Bon, e n ap salye tout fanatik nou yo la, k ap swiv nou la, byen ke nou pa konnen ki kote w ye, sa ki a Wanament, aletranje. E se yon sipè moman ke nou pase nan Selisa Media. E m panse ke mesaj m ap kite pou nou tout k ap gade m la, ki renmen sinema e k ta anvi antre nan sinema. Donk, m ap di w, pa antre nan sinema pou w antre. Ou wè konfrè a antre nan sinema, donk li gen yon rèv, epi ou menm tou, ou chwazi di, e, a, m anvi, m anvi, m anvi parèt. Epi ou chwazi, w al parèt devan kamera pou yon sèl jou, epi ou gentan ba sa vag. Alò, depi se konsa w gen, panse sa w gen nan tèt ou, monchè m kapab di w ou echwe. Jis gen yon rèv epi bay tan epi pou w fokis sou rèv ou epi w ap reyalize sa w gen pou reyalize a. Alò sinema pa fasil. Sinema pa fasil. Alò moun nan wè w avèk yon kamera nan men w l ap minimize w men ou menm ou konn sa w vle. Alò n ap di tout moun ki ta renmen devni yon aktè, aktris, donk met sa nan tèt ou. Met sa nan tèt ou, e toujou konsidere ke kòm sinema se yon liv li ye. Yon liv li ye. Alò, e mesaj mwen ankò pou nou, e fokis sou rèv ou, konn sa w vle, epi w ap wè, w ap pase ak sa ke w anvi a. Alò, se sa m t ap di, e m panse ke n ap rejwenn yon lòt fwa ankò. Mèsi. Bon, e m kapab di, e jan Romane e pale a, yon jèn pa kouri ale nan sinema pou foli. Ou menm avan tou, e youn nan dènye mesaj m t ap renmen kite tou, e ou menm ki se jèn, tou pwofite moman an, pa di w ap gen tan, tou pwofite moman sa a pou w al aprann yon metye pwofesyonèl k ap itil ou pi devan. Pase ou pa janm konnen, pa di e si w aprann yon metye, sa p ap itil ou isit Ayiti. Ou pa janm konnen, jan pawòl lan di a, kote dlo soti l antre nan bwa joumou. Tout sa w gen, jan yo di a, baton ki nan men w, se ansanm avè l ou pare kou. Ou pa janm konnen kote w ap tonbe. Ebyen, se sou menm lanse sa a, m ap tou di ou menm, Romane, m swete w siksè nan tout sa w ap fè e m swete ke klèb la li menm, li rive lwen e ke tout sa nou menm n ap fè yo tou, yo pote fwi pou nou. Ok, mèsi. Mèsi a ou menm ki te pran tout tan w pou te kapab gade videyo sa a. Pa bliye toujou kite non aktè oubyen aktris ou ta renmen pou nou pale w de li nan pwochèn emisyon k ap vini yo. Si tout fwa nou pa gen envite nan emisyon an, n ap toujou vini ansanm avèk biyografi aktè yo pou ou menm k ap gade show a. Keseswa aktè ayisyen, keseswa aktè etranje, ou mèt nan espas kòmantè a kite non l epi nou menm n ap vini ansanm avèk biyografi oubyen istwa yo pou ou menm. Se te yon plezi pou m te kapab nan mikwo sa a ansanm avèk nou. Randevou pou yon lòt pi bèl emisyon. Mèsi, a la pwochèn. Koze sinema. Koze sinema. Yo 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 this is Jidson Germain tchaka lakay ou wè koze sinema se pi gwo cho se li pou w gade wa mache di sa hein pra. Sa wap tann ki fè w poko branche? Ou gen dè branche papa. Koze sinema avèk Badex.